Se pou di Letènèl, moun k ap woule. Paske gen yon seri de moun, pastè ap vwayaje, fò yo achte tikè pou li. L ap tounen, fò yo achte tikè pou li. Fò yo fè sitou yo kite manje lakay li. Kite manje, peye lekòl, kontwole kay la, kite peye pou tout sa moun nan bezwen. Li bezwen rad, li bezwen manje, li bezwen medikaman, li bezwen sesi. Ou menm k ap fè tout lasent jounen pandansetan ou bliye tèt ou, ou menm si w gen fanmi, si w gen tèt, si w gen yon pil bagay pou fè, si w gen bil menm jan ansanm avèk li. Men, pandansetan, y ap pale vodouyizan mal, y ap di konsa, o nou gen 101 lwa pou n al bay manje, o nou tounen chwal pou n ap. Pandansetan, bon, sa pastè a fè nou an pi mal. Pastè a menm se chwalote l ap chwalote nou, m pa konnen an. Yo kalote yo, yo minimize yo. Non sèlman yo minimize yo, derespekte yo, manke yo dega. Yo fè moun pou yo. Paske lè moun nan pa bay lajan nan dim, yo fè l monte sou chè a vin preche pou l di l pa peye. Paske l te dwe pastè a l achte kredi l pa peye. Pastè a vin avili l paske l se yon mantez, li pa peye lajan jedi a. E nan mwa sa jedi ap ret grangou paske pa gen manje pou yo fè makèt pou li. Pa gen lajan pou yo fè makèt pou Jezi. Pa gen lajan pou yo lave rad Jezi, kay li pa ka peye, telefòn li pa ka peye. Jezi met rad, Jezi manje, Jezi bwè. Jezi pa peye bil, li pa peye kay, li pa peye telefòn. Lajan yo bay pou Jezi nan legliz la, kisa nou fè avè l? E lè nou pa bay li, pastè a derespekte nou sou chè a. Lè fini ou kwè sa pou yo fè lajan tou. Ou kwè si w se moun pòv ki eritye wayòm nan. Li pa anyen tou. Pastè a pap eritye? Gen yon kote tou, Jezi te di, Laissez les morts ensevelir les morts, donnez à César ce qui est à César. E sa Jezi te di, ce qui est à César, donnez à César ce qui est à César. Sa vle di la, e l montre yon pyès monnen. Lajan se pou Seza. Ki moun ki Seza? Mwen menm ki se payen. Paske e konsa nou rele l. Lè fini, nou pa ka di m Bondye fè lajan. Lajan se pou Seza li ye, kot Bondye pase l fè lajan? Lajan e pou dyab, e dyab ki bay lajan. Wi. Nou ta sipoze viv par l'opération du Saint-Esprit a chak fwa nou bezwen yon bagay, Papa nou ki nan syèl la ouvè men w epi li ranpli men w. Yeah. Sipoze. Bon, tout moun ki Ou pa sipoze al travay. sèvi avèk lajan. Yo pa dwe al travay tou. Sa pou yo fè lajan. Kankou bann moun la blofè k rele advantis yo. Yo pa sipoze al travay tou. Bon, vandredi aprè midi se e saba, yo pa touche lajan. Men sispann manyen lajan menm. Epi lè saba fè Jezi konble nou a tout manje, a tout sa nou bezwen, pa travay. Egzakteman. Ou pa oblije travay. Fè menm jan avèk sanwont k rele Temwen Jewova k ap mache fè makak. Tout nèt se restavèk tyoul yo ye, ap fè makak nan lari a. Yo gon kote yo pral chache manje. Mwen m pa ka konprann. Ou konn kisa ki bagay sa yo son la se lapèn yo ye. Lè moun nan tèlman wè ou avèg. Li pwofite de ou. Li tou pwofite. Ou menm ou tou chita la ou kite moun nan fini avè w nèt. Lè moun legliz yo pa gen ankenn konsyans. Ou bay jodi, ou bay demen. Ou pa janm bay ase. Yo pa janm di bon ma sè ou te fè sezon sa la. Wap bay wi jezi manje semèn sa vant li plen m pap fè makèt pou li ou pa benyen bay pou sezon sa chak jou yo pote vini ou pran chak jou yo pote vini kòman. Lè fini yo toujou ap pale de legliz yo a tou tankou m ta di w building nan. Bondye nan building sa l ye. Paske l di w legliz mwen an pa konsa. Yeah non building nan se sou non w li ye sou non fidèl yo li ye. Oh legliz mwen an pa konsa. Oh pito w vin mache nan legliz mwen pito paske Jezi e nan pa l la li ye li pa nan lòt la. Pa m pi bon. Legliz mwen yo pa sèvi konsa oh pastè m nan sesi, pastè m nan se lòt bò. Blòf menm jan sa Toto Nesesite di a. E sa k fè Toto fè revirman, li wè l t ap bay blòf deyò a, blòf la pa mache, li oblije al nan legliz la pou l konbine avèk pastè a pou l ka fè plis zak malonèt. Nou menm Ayisyen nou tèlman malad, nou malad mantal, nou malad fizik. Spirityèlman. Nou malad spirityèlman. Paske tout sa ki fè nou byen, li vin mal pou nou, olye pou nou aplodi, nou move lè pou nou fache, nou kontan. Nou devan dèyè. Se yon bann moun ki malad, nou alanvè podyab. E maladi enkirab sa ki rantre sou Ayisyen an, y ap pran anpil tan pou yo retire l. E gen anpil k ap mouri nan linyorans. E sa k fè menm Bib yo a di konsa, sa k pi fè l mal la, pèp li a ap mouri nan linyorans. L ap mouri pa inosans. Paske si pèp la je l te klè, mantò ap vin ba li, yo t ap gentan fè w konnen Dye anndan l li ye, pa vin met Dye anndan legliz pou l al adore l, paske l p ap janm wè l nan legliz. Yeah. Li pa t janm te nan legliz. Li pa t janm nan legliz la. Se ipokrit a mechanste, jalouzi. Epi pa t janm te gen non legliz, se tanp ki te gen. Pa t gen tanp e peristil. Sa vle di Dye a pa lòt kote l anndan peristil la. Ou t ap fè sispann fè grimas sa a, e nan adorasyon Dye yo, pou w jwenn adorasyon Dye anba peristil la tou, fòk gen konsantman. Se sa k fè vodou vin dewoute. Paske pandan y ap fè entèpelasyon adorasyon Dye yo, moun Kidi yo rele Asogwe yo, Asongwe yo, Asobwe yo. Men fòk nou ka fè diferans la paske gen Asongwe, gen Asobwe, gen Asogwe. Gen moun. Asogwe a, se li menm ki son bon asogwe ki leve nan lakou, epi ki te chwazi. Asongwe yo, se moun ki vin pran woulib. Pat kopye adò yo, yo rele yo asongwe. Asobwe yo, se dilè ki gen anndan vodou a, k ap mache fè zak met avèk asongwe yo. Sa vle di, ou ka fè diferans ant 3 sitiyasyon sa yo, gen asogwe, gen asonbwe, gen asobwe. Sa vle di lè moun sa yo ap pale moun mal, yo pa menm konnen se asogwe yo di. Yo di w asongwe, asobwe. Asobwe sa yo, depi w fè sa w parèt devan yo, paske w wè menm non yo yo pa konnen, se yon bann moun malad. Yo yon bann moun malad paske bann moun ki asonbwe yo, yo pa konnen nan inisyasyon ki gen 3 tip inisyasyon an. Se bwe a sèlman yo konnen. Bwe. Asongwe yo menm menm menm. Se asongwe a sèlman ki nan men yo tou, yo pa konn ankenn anyen ditou. Yeah. Ladann se sa k fè gon bann pi fò moun wè k ap fè zak yo se asongwe yo, asobwe yo. Yeah. Asongwe yo, asobwe yo fè zak anndan vodou, moun ki se asogwe yo, yo responsab lakou yo. Ok, so sa vle di n ap ba yo non. Asongwe, asobwe. Asongwe, asobwe, se tout moun k ap fè zak yo, se kò gang ki gen anndan vodou a. Ki rele chalatan yo. Ki rele chalatan, ki se asonbwe, asongwe. Moun ki inisye pou vrè yo, se lwa k chwazi yo nan lakou yo, yo rele yo asogwe. Paske, ki kèk jou ou ta sipoze fè diferans sa a, paske nou gen lontan n ap pran asonbwe. Nou gen lontan n ap pran asongwe tou. Wi, nou gen lontan n ap pran. Ok. Moun sa yo, yo pa menm ka rive fè, yo pa menm konn tèt yo menm. Se yon bann asonbwe avèk asongwe yo ye. Men w ap wè moun ki resevwa santay wèlo, santay la dogwesan, devan dyèvò, misye nan bala wè doto kanmiwazan, li son asobwe. Yeah. Ki pase nan kafou, nan gran chemen, nan simityè, entèl rekonèt mwen, entèl rekonèt mwen, li monte bila, li desann bila, li son asongwe. Yeah. Bon, men langaj yo. Yo monte bila, epi yo desann bila, asongwe. Epi pi devan ankò, bila pa gen imaj anba l. Tout sa yo se asobwe. Lè fini, lè moun ap kouche sou pon, ou pa mare pake. Non. Ou pa dwe la. Lè fini ankò, depi w ap lave tèt ou, yo tou ranmase lwa pou ou. Wi. Mezanmi, zak, kilè moun sa yo sispann fè zak kriminèl sa yo? Bon, m pral di yon ti pawòl pou di asonbwe yo avèk asogwe yo ka fè diferans tou ant plase bonnanj moun e lave tèt. Bon. Kòmè, m pa kwè yo konn diferans lan. Yo pa konn pou ki rezon. Bon, pou kòmanse, m panse, m ti panse nou pase lejèman sou sa pou n di konsa ke gen de moun, m wè lave tèt la kounye a la, se yon bagay li, kounye a menm jan lontan moun ap pede al bay moun ason, kounye a tout moun ap lave tèt. Moun nan pa dòmi l reve lwa l ki di l pou l lave tèt li. Moun nan gen yon pwoblèm avèk lwa l oubyen lwa l pa pale oubyen lwa l bèbè pou ta di konsa oke moun nan pa ka vwayaje menm si l ta kouche bon ann lave tèt li paske w ka lave tèt la bò isi an. Kounye a la tout moun se lave tèt oke. Men genlè pa janm gen yon rezon ki pwovoke bagay lave tèt la. Non, kounye a menm jan yo t ap pede bay ason an e konsa lave tèt la vin ye. Men pwoblèm ki genyen, trick ason an tout moun tèlman twò konnen l paske yo pa vle bwè te nan fènwa sa ankò nan men yo, kounyela pou pi fasil, y ap lave tèt la. Yeah, se pou nou retounen menm bagay la. Tout sa yo se pati de, kòm m ta di w, pou jan nou pale avèk moun, lè nou gen yon pwoblèm, pran balèn nou pale avèk lwa nou, lwa vin pale avèk nou. Yo pa janm pran konsèy sa, yo toujou ap fè menm grimas la, depi yo fè sa yo gen yon pwoblèm, yo rele moun nan, yo kòmanse eksplike l, oh ou pa gen lòt pwoblèm, fò w vin lave tèt ou. Yeah. Men, ki rezon fò w vin lave tèt ou? Poukisa? Yeah. Èske w te gen yon rèv ou te fè, gen yon moun ki te mande w pou te lave tèt ou? Èske w te gen yon espri nan tèt ou k vin konbyen fwa l pa pale, yo di w fò tèt ou lave pou espri a ka pale? Èske ou gon espri k chevoche w tou, ou pa konn kijan pou konpòte w, kisa w sipoze fè, kòman pou fè liminasyon, kòman pou pale avèk espri a pou l vin di w omwen l te ka mande w pou lave tèt ou, kisa w dwe fè, si yon gran paran w ta di w pou al lave tèt, konbyen eksplikasyon w gen pou mande? Èske gon rezon ki voye w al lave tèt ou? Paske lave tèt la se souvan fwa yon moun ki gen lwa nan tèt li, tèt la pa pale, Yo lave tèt li pou espri a ka pale. E sa fè w toujou konn tande granmoun yo ap di, lan lwa sa pa kanzo, paske lwa a pa granmoun. E sa k fè lwa a monte nan tèt entèl, li pa pale, oubyen l ap woule atè, l pa pale, l bosal. Tèt li ta dwe lave, se yon lwa bosal li ye. E pou sa yo lave tèt moun. Yon lwa bosal min, lwa a brital, lwa a pa janm pale, epi l ap kraze, l ap brize. Gen de lè l vini, l ap kraze, l ap brize, gen de lè l vini tou, l ap kriye, men l pa janm ka eksplike ki pwoblèm li genyen. Kounye a mwen di w se menm bagay la, bagay kanzo a, a son an yon jan kanpe, an dirè m, daprè sa zòrèy mwen ap ban mwen, kounye a la se lave tèt. Sa k fè a son yon ti jan kanpe a, paske moun yo pran twòp te nan fènwa, yo kòmanse alèji avè l, yo bezwen eksplikasyon. Paske anpil yo pran yo foure yo nan dyèvo y al bay lason, olye l vin pi byen, li vin pi mal. E lè sa moun nan vin gen pwoblèm. Moun nan vin, li potko gen pwoblèm. Se ou k kreye pwoblèm nan pou li, paske li pa t janm gen pwoblèm pou l pran ason vre. Li pa t gen pwoblèm pou l al pran ason. Kounye a w vin fè lwa ap satiyèt li, li kay satiyèt lwa. Lwa oblije ap pike l sou kote li menm pou l mande l ki pwoblèm ou k fè w antre sou mwen. Yeah. E se m te voye rele w. Moun yo pa jwenn avèk w ap pale w kote. Ok. Moun asonbwe yo avèk moun ki asongwe yo, pa gen papa loko pa la paske se moun ki ba yo ason, e pa papa loko. Wi, paske ason pa ka, ason papa loko a pa ka 2 pou 5 lan lari non. Vin achte! Bèl ason pou vann! Oh, gade jan, oh, gade jan fi sa sanble yon manbo. Ou wè jan l kanpe la? Misye sa, ou wè jan l kanpe la, l sanble ougan. Fi sa voye m wè l gon lwa nan tèt li, li sanble yon manbo. Eh, m ap ba l. E sa yo fè vre. E sa yo fè. E gen tèl lan, tèl la, m renmen tèl wi, l ap madanm mwen kanmenm, m ap ba l. Oubyen, moun nan kirye, li vin ap gen yon seri de rèv l ap fè, l pa konprann yo. Kounye a la, jan nou toujou di, chans pou li, malè pou li, li tonbe yon asobwe, oubyen yon asongwe, l al esplike l, kounye a la l fè 4 pou li, epi l di l, ou pa gen lòt pwoblèm, sa se yon lwa mande w. Ki fè ke, kòm nou te di sa deja, sa vle di, si tout moun ap pran ason, sa k ap pase? Ki moun k ap boule zen? Bon, nou menm asongwe, asongwe sa yo, asongwe. Bon, fòk ou konprann, asongwe a avèk asobwe yo tou, yo pa konn boule zen an. E sa m ta pral di w, kiyès k pral boule zen pou nou la? M pral di w se yon bagay ki fè m mal anpil, pou manbo sa k t ap fè kanzo a, pou l tèlman sanwont, li tèlman se yon asongwe li ye, li se yon asobwe, pou fè yow a. Sot deyò. Ok. On si kanzo a k ap soti dimanch maten an, soti deyò avèk tout chapo layizan sou li, rad blan sou li pou l soti deyò a pou l vin pran pou l fè laplas. E manchèt pou l vin fè laplas. Lè l fin swe, règ swe l, ou fè l antre anndan pou l soti, mete yon si yo deyò. Paske pa gon kote nan lwa a ki egziste. Ou konn poukisa? Bon, mwen men sa k fè m pi mal. Ou konn sa k fè m pi mal? Tout moun ki la yo, yo pa gen le kouraj pou yo di non machè sa pa fèt. Non, paske se asonbwe yo ye a. Ah, paske se menm yo menm nan. Menm yo menm nan. Yeah. Paske yo pa gen le kouraj pou yo. Eben, ou konn sa k pase, gon seri de moun ki kite moun nan tonbe lan tou an. Ou konn pou ki rezon? Paske ou pran devan. Paske tou, menm lè l pa la avè w, menm lè l pa la avè w, ou p ap tande paske w ap pran pòz konesè w. W ap pran pòz enpòtan, pòz sekwa w. So l kite w fè tenten, kounye a l al pale w mal. E lè konsa gen trèt gen ipokrit la wi. Yo pral pale w mal, paske kounye a yo tèlman alamòd, lè yo fin fè grimas la, yo pa janm repase videyo a pou yo gade l, pou yo panse gen moun k ap li anba yo, yo pran l yo mete l sou lèzonn. Yo mete l nan YouTube. Mwen menm m bezwen konnen si moun ki te fè YouTube la, e pou moun sa yo asonbwe, asongwe yo yo te fè yo. Pawòl ayisyen, pawòl nou kòm ayisyen, kòm yon pèp tèlman anpil pou tèlman nou fè yon seri de bagay, tout bagay sou YouTube, moun ap di betiz sou YouTube, youn ap joure lòt sou YouTube. E pa de lòbèy ki gen lan YouTube non, an ayisyen. Men genlè se ayisyen sèlman k ap fè grimas sa yo. Ayisyen fè bagay, kounye a ayisyen an tèlman twò, li vin pi eklere ke moun nan k ap kreye teknoloji an. Ayisyen met tout bagay sou YouTube. Pa gen anyen pèsonèl ankò. Tout bagay sou YouTube, tout bagay lan social media. Oh pitit, fè di betiz youn ap joure a lòt. E pa de lòbèy non ki lan YouTube pitit. M pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann kijan fè ke yon moun ap fè yon bagay li fè w 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa, 10 mwa. Ou la ou chita w ap pran menm kout baton ou pa janm di anyen. M pran pou 2 zan. Ah, come on. Mezanmi. M pa ka gen pitye pou nou. M p ap gen pitye pou nou. E ou menm ki bay moun nan satiyèt ou, ou menm ki ba l deplimen w, se ou menm ki pot tèt ou ale l mete l sou pilon l koupe l, fòk ou ta gen bon sans mè, yon lè tou mè fè yon ti chita pou di bon, èske se konsa vre? Poukisa se konsa l ye? Pou, m pa, ki moun, konbyen moun k ap viv nan sitiyasyon sa pou m mete yon moun k ap pran woulib sou tèt mwen, pran tout sa l bezwen sou tèt mwen, Tout sa w genyen, mete w kite w toutouni. Manipile m, fè m fè tout, li pa fè sans. Gon moun ki t ap esplike mwen, gon lòt ki t al Ayiti, li di, l al chache yon ti beny chans.